Nou devan legliz Batis rue de la Réunion, kote gen yon kidnapin ki te fèt maten an la nan moman ke n ap pale ansanm avèk nou la. Kote ke n ap gade mak san atè a. Ayi mak san. Wi mak san. Ke n ap gade atè a la rive devan legliz la. Wi, sanble se devan legliz la sa fèt la pandan ke nou kapab di ke moun yo t ap antre anndan legliz la. Men, daprè sa ke nou tande nan lè koulis, yo fè nou konnen ke se yon madanm a mouche ke ki nan yon machin ke pandan ke yo pral desann e nèg yo tire l e yo pran madanm nan y ale avè l. Nou pa konnen èske moun nan mouri ou non pa, men kanmenm moun nan pran katouch, men tout mak san yo atè a devan legliz la pou rive nan lari a. E se konsa ke pa gen temwen ke te vle temwanye nan mikwo laprès nan moman ke n ap pale avè w la la. Sa ke n ap gade atè a se mak san. Men dan lè koulis yo fè konnen ke yo ale avèk madanm nan, ke yo tire mesye a. Men nou pa konnen èske mesye a mouri ou non pa, èske yo kouri lopital avè l. Sa vin rann ke legliz la pa fonksyone nan moman an, li ouvè a demi pòt, li ouvè a demi pòt. Bon, tout moun ap konsète, nou kapab di ti gwoup moun ki vin legliz, y ap konsète antre yo menm. E gen yon mesye ki di kwa ke yo te di yo piga yo desann, poko desann, se sa ke nou tande dan lè koulis. Men pou le moman n ap pale avè w la. E pandan kidnapin nan ap fèt la, gen moun ki di kwa ke piga nou kouri e piga nou desann machin pa nou, yo ka panse bare nou pral bare yo, e nèg yo gen dwa tire nou. Bon, se konsa sitiyasyon an, nou kapab di, t ap evolye devan legliz Batis nan rue de la Réunion nan moman ke n ap pale avè w la. Ebyen, n ap rete sou plas an ka ke n ta jwenn yon temwen ki te ka temwanye nan mikwo laprès, petèt nou t ap kapab konprann plis sa ke ki sot pase la. N ap rete sou plas an ka devolisyon. Se sa, yo kidnape yon moun, gade legliz lan sou tansyon, e pastè Lubert, youn nan pastè legliz lan tou, e nou ka remake li sou chòk. Wi, li pran kou, li tonbe, li pran kout pye, tout fann kraze. Plizyè moun legliz lan sou chòk maten an. Nou fè sèvis la wi kanmenm. Nou fè sèvis la, men dezyèm kilt lan pa ka fèt. Se konsa, mezanmi, nou prezan nan premyè legliz batis rue de la Réunion. E Gen yon moun ki mouri, n ap raple gen yon moun ki mouri ki se frè Lafaye. Frè Lafaye lan, li se ofisye anndan legliz, anndan premyè legliz batis rue de la Réunion, e ki mouri. E frè Lafaye mouri. Frè Lafaye mouri ki se yon ofisye nan premyè legliz batis rue de la Réunion. E n ap raple tou, gen yon moun yo kidnape, gen yon moun yo kidnape. Yo ban m otorizasyon. Pastè a di non, non, non. Le pasteur titulaire de l'église, je suis en train de lui parler là. Ban m pale avè l. Non, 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 il a dit non. Men soti. Madam, ou se sèl moun ki pa vle pou live lan fèt, dakò? Pandan yo ba nou otorizasyon, madam. Ah. Esansyèl se pou nou vide legliz la. Nou vide legliz la, l vid nan Ou konprann mwen? Se sa, se sa. Pa gen sèvis. Non, pa gen sèvis. Se sa ki priyorite w. Ok? Madam, ou pa konn dwa jounalis la? Voilà. Je suis l'avocat de l'église. Dwa jounalis, e dwa a limaj. E dwa a limaj. L'image de l'église. Ça a une valeur. Ça a une valeur.